Mizisyen an pa kab jwe legliz la epi pou l pa espirityèl, kòman sa? N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Nou kontan pou nou salye w frè m ansanm avèk sè mwen yo ki toujou la, ki toujou mete yo abò ansanm avèk pawòl ke Bondye li menm li toujou konfye nou pou nou pote pou ou. Nou remèsye tout moun ki avèk nou, ki toujou sipòte nou. E donk nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Yon mizisyen pa ka ap jwe legliz la epi pou mizisyen sa pa spirityèl. Dye pa akeyi adorasyon sa, Dye pa akeyi kout mizik sa, non. Efezyen 5 vèsè 19. Il fo ke kout mizik sa a w ap fè a, il fo ke mizik sa a li menm li spirityèl. Li spirityalize pa rapò de ou menm antanke mizisyen. Il fo ke kout mizik w ap fè a, kout gita w ap fè a, kout kibòd w ap fè a frè m fò l spirityalize. E sa konn pèmèt tou pèp la pa ka beni. M ta renmen nou la. Mizisyen pa ka pa pran sentsèn epi pou mizisyen an ap jwe pou ou. Kòman sa? Kot sa soti? W ap mache sanw pa spirityalize, sanw pa sanktifye epi pi bèl kout mizik la se ou k ap bay li ou pap pran sentsèn. Menm jou sentsèn nan ap bay la ou pa pran sentsèn epi pou pastè a kite w ap jwe sou ou sou sèn w ap jwe mizik frè. Dye pa pran yo, Dye pa pran yo. E sa konn pèmèt dèfwa e sèvant sèvitè yo beni. Kòman pou mizisyen ap jwe mizik andan legliz la epi krèk kòk nan tèt li kòman sa? Mizisyen ap jwe legliz la yon popo mou cheve moute epi tou de bò tèt yo kale kòman sa? Kòman nou fè asepte jan de bagay sa? Mizik sa l pa sanktifye. Adorasyon sa li ka pèmèt li pa sanktifye paske moun kap fè ou vole a, moun kap fè ou danse a, moun kap fè ou souke kò w la, li pa espirityalize. Ebyen kout mizik sa pa espirityalize, se son de kout mizik kap jwe pou demon, kap jwe pou satan k te ankò yon mizisyen. Kout mizik sa se pou li li ye men kout mizik sa pa pou Bondye. M ta renmen w la. M konnen gen mizisyen kap fache avè m, gen mizisyen ki pap dakò avè m tou. Levanjil la se yon mato ki kraze chenn peche. Mizisyen an pa janm dakò pou l pran sentsèn menm yon jou menm. Epi se mizisyen sa k toujou nan tout adorasyon, nan tout sèvis, ki toujou ap jwe epi l pap pran sentsèn men krèt kòk nan tèt li. Ou pa gade eta cheve l. Ou dakò se mizisyen sa k pou ap fè w danse, k pou ap fè w souke kò w, pou ap fè w vole anlè. Epi mizisyen an pa spirityalize, kout mizik la pa spirityalize frè. Menm jou sentsèn nan wi. Jou sentsèn nan ap bay la l pa leve pou l pran sentsèn epi ou menm ou kite l ap jwe mizik pou ou pou w danse. Sijè nou pote pou ou. Il fo ke moun nan son moun ki spirityalize. Moun. Moun k ap adore a, fòk se yon moun ki espirityalize. San l pa espirityèl, pèp la p ap ka beni. Si w wè youn nan moun yo beni, youn nan sèvitè sèvant yo, yo beni, e se paske yo pa konekte avèk chan w ap chante a dirèk, men yo konekte ansanm avèk Bondye. Ban m di w yon bagay. Fòk li obligatwa. Pou moun nan spirityalize. Si moun nan pa spirityalize, pèp la pap ka beni. Ou menm ou wè sa, ou asepte sa vre, ou konn ki eta mizisyen, ou konn ki eta sèvant sèvitè ou wè ou met sou sèn nan, sou stage lan, ou konn eta l, ou kite l la vre. Pa bliye dans le livre d'Ézéchiel le chapitre 34, mèt la di si nou pa ka dirije twoupo m no, si nou pa ka dirije mouton m yo, m ap pran travay la nan men nou epi m ap renmèt yon lòt moun travay la. Ou menm ou dakò ou asepte eta moun sa ou pran nou mete l sou chè a. Bon m di w yon bagay, gen de moun ki pou adore, gen de moun ki pou antre pran yon sèvis pou fè pou Bondye, il fo ke ou menm pastè etanke bèje, il fo ke Bondye moutre w moun sa frè. Il fo ke Dye moutre w moun sa, moun sa ou pral met adore pandan pil pèp sa ki devan w nan, pil pèp ki poko menm fin byen konn Bondye menm, epi se yon moun ki pa sanktifye, yon moun ki pa espirityalize, se moun sa wap pran wap mete anfas yo. Se pou li lè pou bagay sa yo fini paske Kris pral retounen frè. Moun kap fè sèvis la, moun kap adore a, il fo ke moun sa li spirityalize. Si l pa spirityalize, si andan l sal, si pawòl, si bouch li sal, si l di moun sa l vle avèk bouch li. E an verite kwè sa ke atravè de la Bib, depi moun nan pa spirityalize, depi moun nan li pa sanktifye, pèp la pap ka beni vre. Ou menm etanke pastè, etanke bèje, ou dakò pou moun sa li menm li rete sou chè a, pou mizisyen sa rete ak gwo gita l nan men l, ak kibòd li nan men l ap jwe pou ap fè w danse, epi ou konnen ki eta l, ou konnen ki nan tout sa l ye frè m, nan tout salte l ye. Ou menm ou dakò vrèman. Selon Ezekyèl chapit 34, Kris ap pran travay sa nan men w, l ap renmèt yon lòt moun li. Paske ou mal okipe mouton yo. Ou mal jere mouton yo, frè m. Ou pa konn sa pou w fè ak sa pou w pa fè, frè m. Gen de moun ki pou moute chè a, il fo ke Bondye moutre w li avan etanke bèje. Ou. Il fo ke moun k ap adore a, moun k ap jwe a, k ap fè moun danse vole anlè a, il fo ke li menm li espirityalize. Si l pa espirityalize, si l pa konekte, kout mizik sa yo defwa, lò ki de kout mizik sa yo fèt, se sa k fè defwa gen dyab ki konn moute moun, gen vye espri konn moute moun nan nan mitan asanble a pandan l ba yon vizit. Lespri a oblije danse tou paske moun k ap jwe, k ap fè l danse a, se menm moun avè l li ye. M konn gen mizisyen ki p ap dakò ak mwen. Gen mizisyen ki p ap dakò, ki p ap an akò, ki p ap abò avèk sa k di an. Men se pa mwen k di l, il fo ke Waw il fo ke mizisyen an li spirityalize. Defwa espri a moute moun nan nan mitan asanble a, wè pou wè lespri sa, waw. Lespri a nan tèt moun nan pou wè moun nan leve kanpe lap danse a tout lespri a sou li. Se pa fòt li, se moun k ap fè l danse a, se moun k ap jwe mizik la, k ap jwe mizik la, se moun k ap fè nou souke kò a, li pa espirityalize, se menm yo ye. Èske w la? Si w espirityalize, frè, ou menm sè, pastè, bèje yo, lè predikatè, dyak legliz yo, an nou pran chaj nou an men, mesye. Mesye e dam, lè pastorès. An nou pran chaj nou an men, tande. Paske pa gen tan ankò. Fò n pa nan betize ankò, frè. Fò n pa nan ti zanmi avèk levanjil, avèk pawòl Bondye, avèk travay la. Sonje nou gen yon misyon pou nou akonpli. Nou gen yon repons pou n al bay. Sonje travay ke w responsab la se yon travay ki vrèman di. Tande frè m. Pa jwe ak travay Bondye a. Pa jwe avèk pèp Bondye a k nan men w nan frè m. Dèske l zanmi w, dèske ou pa vle l pa byen avè w, ou pa vle l fache avè w, ou dakò vre pou l sou chè a, ou dakò vre pou l ap fè w danse, pou l ap fè w danse, pandan krèt kòk la nan tèt li a frè, pandan popo cheve a moute de bò tèt yo kale a frè, ou dakò. Travay sa se yon travay ki vrèman di. E si ou pa kapab jere travay sa, si ou pa kapab jere travay sa, excusez-moi, se yon travay k ap anven. W ap travay anven, frè m. Fò w dakò ak pou kenbe travay sa byen di. Lè Kris va mande w rezilta, va mande w papye kaye sa, epi pou w kapab bay li. Jezi Kris renmen w. Jezi Kris vle sove w. Se la nou kite w. Nou vin di ke lè pastè, lè predikatè, dyak legliz yo, an nou kenbe pawòl sa a. An nou soti nan twòp zanmitaj pou n kapab jere travay Bondye a. Epi mwen kwè ke E se konsa nou va jwenn aplodisman avèk lèzanj di syèl k ap felisite nou pou travay sa a. Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye pran swen w. Nou te kontan pou n te avè w. Sijè nou te genyen o twazyèm pozisyon, sonje nou di ke fò w s on moun ki sanktifye pou pèp la beni. Donk nou ankouraje tout moun e nou remèsye yo yon lòt fwa paske yo te abòne, yo te like, yo te pataje pawòl nou, pawòl Dye konfye nou pou nou bay lan. Yo te ede nou pataje l. Donk ou pa fè travay sa pou nou men ou fè l pou Bondye, pou yon lòt moun kapab tande l tou. Donk nou kontan pou nou te ansanm avèk ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w, Bondye gade w. Babay.